Medam, mesye, bonjou, bonswa. Mwen kontan la avèk nou jodi a pou n fè yon ti pale sou syans astwonomi. Si w pa t ko fè l, abòne w kounye a chanèl nou an pou w pa rate lòt epizòd yo. Pa bliye like ak pataje ak lòt moun ou konnen ki ka enterese astwonomi ann Ayiti. Pwoche pi prè pou w tande ak wè sa nou pote pou ou jodi a. Galaksi se yon bagay nan linivè ki rasanble yon pakèt zetwal ak planèt yo, ak pousyè, gaz ak matyè nwa tou. Se gras ak fòs gravite a ke rasanbleman tout bagay sa yo rive fèt nan kosmòs la. Gen plizyè galaksi ki rasanble konsa. E se plizyè santèn milya zetwal ki nan chak. Li pratikman enposib pou nou ta konnen konbyen galaksi ki gen nan linivè paske nou pa konnen vre, paske nou pa konnen tay linivè, petèt menm li enfini. De tout fason, sa pou nou sonje, Solèy nou an se youn nan 200 milyon zetwal ki konstitiye yon galaksi tou. Kòm nou menm lèzòm, nou sou youn nan 8 planèt k ap vire otou Solèy la, nou bay galaksi kote nou ye a non, nou rele l Vwa Lakte. Solèy nou an pa nan mitan Vwa Lakte a, li a yon distans de 26 000 ane limyè de mitan galaksi a. E se sa ki fè ke nou pa ka wè fòm galaksi nou an byen paske nou anndan l. Fòk nou ta sòti deyò Vwa Lakte a pou nou ta ka wè fòm li vrèman, men nou poko gen teknoloji pou sa. Men kòm gen anpil lòt galaksi, nou ka obsève lòt yo pou nou ka konnen kijan galaksi nou an ye an jeneral. Konnen poukisa se Vwa Lakte nou rele galaksi nou an? Ebyen, nou konnen ke se kilti grèk ki te domine zafè bay bagay ki nan syèl la non ofisyèl. Se konsa, matyè ki fòme galaksi nou an parèt tankou yon gwo mak blanch tankou lèt ki tonbe e travèse syèl la, sòti yon bò pou travèse sou lòt bò. Grèk yo te wè l atravè mitoloji yo kòm yon tras lèt ki te sòti tonbe nan tete deyès Era, ki te sote nan dòmi e rale tete l nan bouch yon ti bebe ki rele Eraklès ke l te jwenn ap tete l pandan l t ap dòmi a. Se te yon matlòt li ki ta voye mete bebe sa nan tete l, paske lèt li te ka rann timoun nan imòtèl menm jan avè l. Bon, tradisyon non an rete nèt pandan lontan. Men kounye a, pou bay bagay nan lespas non, se pa obligatwaman kilti grèk ke astwonòm yo itilize, men non ki sòti nan kilti oswa istwa tout pèp sou latè, tankou zetwal Sitadèl ak egzoplanèt li Endepandans, non ki sòti nan listwa Dayiti. Pa gen lontan pase sa, astwonòm yo pa t konnen egzistans lòt galaksi ke Vwa Lakte. Yo te panse ke tout linivè te nan Vwa Lakte a. Byen si, tout astwonòm pa t dakò ak lide sa a, men, se syans k ap fèt, fòk ou te ka demontre sa w di. Te gen yon gwo deba piblik e syantifik ki te menm fèt ant de gwo astwonòm sou kesyon sa a nan ane 1920, paske gen yon seri de tach yon ti jan flou yo te konn wè nan teleskòp epòk sa a. Yo te panse ke se swa yon nebilez, kidonk yon rasanbleman gaz kote zetwal ap fòme nan Vwa Lakte a, oswa yon lòt galaksi, menm jan ak Vwa Lakte. Tou de astwonòm ki te fè deba syantifik sa a piblik sa a, Curtis ak Shapley, te pote bon jan agiman pou tèz pa yo. Sa vle di, youn pa t ka konvenk lòt, match nul. Se gras a yon lòt astwonòm, wi, ameriken ki te rele Edwin Hubble ke nou pral resi demontre ke sou objè yo t ap diskite a, ke yo te rele nebilez Andwomèd paske l te nan konstelasyon Andwomèd, ebyen, se te yon lòt galaksi, kidonk li pa anndan Vwa Lakte a. Se gras a yon zetwal varyab Sefeyid ke Edwin Hubble te rive fè demonstrasyon syantifik sa a. Li te rive fè kalkil distans yon zetwal Sefeyid ki te twouve l nan galaksi Andwomèd la. Se yon kalkil ke yon lòt astwonòm ki te rele Henrietta Leavitt te rive met sou pye byen avan nan lane 1912. Vwa Lakte nou an prezante l tankou yon gwo disk ki mezire 100 000 ane limyè de longè ak 2 000 ane limyè pou epesè. N ap raple w ke yon ane limyè se yon inite distans ki egal a 10 000 milya kilomèt. Kidonk, galaksi nou an gwo anpil. e li ka kenbe apeprè 200 milya zetwal. Li gen anplis anpil pousyè ladan l tou, e sa ap fè nou pa ka wè tout zetwal yo lè w ap gade apati de sifas Latè. Dayè, tout zetwal ou rive wè ak je w sèlman nan syèl la leswa, yo tout nan Vwa Lakte a. E se yon ti kantite tou piti ou rive wè sèlman. Kidonk, swa lòt yo twò lwen nan galaksi nou an, sou lòt bò parapò a Solèy nou an, swa nou pa rive wè yo paske pousyè entèstelè ki gaye nan mitan zetwal yo bouche yo e pa pèmèt nou wè limyè ki nan gam vizib yo. Men, si astwonòm pwofesyonèl yo itilize lòt gam limyè tankou radyo, yo ka wè pousyè yo e menm zetwal ki kache dèyè pousyè sa yo. N ap raple w ke limyè a se yon ond elektwomayetik ki gen plizyè longè donn ladan l, anplis de limyè ke moun ka wè. De tout fason, gras ak teknik radyo-astwonomi, astwonòm yo rive etidye anpil bagay nan galaksi yo. Mitan Vwa Lakte a, astwonòm yo ka rive etidye l gras a ond radyo, enfrawouj, reyon X ak gama. Gen anpil pousyè ak gaz idwojèn ladan l. Gen de gwo pwolongasyon oswa bra ki sòti nan pati nan mitan pou ale byen lwen nan disk galaksi a. Yo pran yon fòm an spiral otou galaksi a. Avrèdi, fòm spiral Vwa Lakte a, nou pa ka wè dirèkteman paske nou anndan l. Solèy nou an nan youn nan bra spiral galaksi a, a 26 000 ane limyè de mitan l, tankou m te di nou deja. Se sitou gras ak obsèvasyon lòt galaksi yo ke astwonòm yo rive konprann ke galaksi yo gen fòm spiral oswa fòm eliptik, e yo rive konprann pwojeksyon bra spiral Vwa Lakte a. Anndan nèt nan Vwa Lakte a gen yon twou nwa ki masif anpil anpil. Mas li se 4 300 000 fwa mas Solèy la. Tout mas sa a konsantre nan yon espas ki pa gwo relativman, e sa fè gravite yo anpil anpil, sa vle di ke menm limyè pa ka chape poul li si l ta rive twò prè twou nwa sa a. Fò nou konnen tou ke nan prèske chak lòt galaksi ki nan kosmòs la gen yon twou nwa sipèmasif tou nan mitan l. Majorite zetwal galaksi spiral la nan disk galaktik la. Men, gen kèk nan zetwal sa yo ki gaye kò yo toutotou galaksi a, swa poukont yo, swa an makòn tou won ke yo rele ama globilè. Fòk nou konnen tou gen anpil matyè nwa nan Vwa Lakte a. Sa vle di, yon seri de matyè astwonòm yo poko ka fin twò byen konprann, men ki fòme yon sòt de alo toutotou galaksi a e ki aji ak fòs gravite sou mouvman zetwal yo nan disk galaksi a toutotou pwen santral galaksi a. Anpil rechèch ap fèt pou rive konprann matyè nwa sa a ke yo dekouvri tou nan prèske tout lòt galaksi yo. Pa bliye, Solèy la pa nan mitan Vwa Lakte a, men li nan youn nan bra spiral yo, a 26 000 ane limyè de mitan an, e l ap vire toutotou galaksi a a yon vitès ki se 878 000 kilomèt pa è. Solèy la rive fè tou Vwa Lakte a an 230 milyon ane. Sa vle di, depi lèzòm te parèt sou Latè, poko janm gen yon ane galaktik ki pase. Nou jèn anpil, anpil, anpil. Astwonomi modèn, gras ak gwo teleskòp ak lòt aparèy nan lespas, pèmèt nou konprann plis bagay sou galaksi yo, tankou distribisyon ak vitès yo, rasanbleman makòn yo rele ama galaktik, sipè ama galaktik, filaman, e sa pral pèmèt yo konfime ekspansyon linivè. Bon, n a pale de sa nan yon lòt epizòd. Pa bliye abone w a chanèl nou an, kòmante, poze kesyon e pataje ak zanmi w konnen ki ka enterese astwonomi. Bon, tande, gen plis bagay pou nou ta di sou galaksi toujou, tankou sou zafè kazar yo ak lòt seri de galaksi k ap pwodui anpil enèji. Men, n ap resi kanpe la jodi a. N ap kase yon lòt randevou pou nou kontinye. Mèsi dèske w te rete jiska lafen emisyon an jodi a, kote nou te pale de galaksi. Nou ankouraje w etidye lasyans e yon jou ou va kontribye a gwo efò ke limanite ap fè pou konnen kiyès yo ye, kote nou sòti, kibò nou prale. Nou gen pou repale ankò de astwonomi, e si antretan ou ta gen kesyon sou galaksi oswa sou nenpòt lòt sijè sou astwonomi, ou ka rele m oswa ekri m nan nimewo sa a, 38 40 77 75. N ap reprann, 38 40 77 75. Ou ka jwenn nou tou sou entènèt oswa si w chèche sou Google ak mo kle sa yo, Ayiti Astwonomi, Société Haïtienne d'Astronomie, oswa bon non mwen ki se Wools Narcisse. A byento!